9 avril 1804, gouvènman Desalin nan te pran yon òdonans enperyal ki te mande jenero divizyonè yo ak kòmandan depatman yo pou yo te konstwi yon seri de fòtifikasyon nan tèt mòn ki te pi wo andedan peyi a. Sa k te pase jisteman, se li te bezwen kenbe peyi a nan yon eta de tansyon patriyotik e gèryè. E imedyatman ke yo te pran desizyon sa a, tout ofisye de jeni yo te mete yo alèv nan tout peyi a pou yo te konstwi yon seri de fòtifikasyon. Ò, nou konnen ke nan je pwisans maritim yo e nan opinyon jeneral, yo te konsidere endepandans peyi Dayiti tankou yon sitiyasyon aksidantèl. Kidonk, endepandans peyi Dayiti te gen yon malè pandye sou li. Ò, gouvènman Desalin nan, jisteman, nan pran desizyon sa a, te montre volonte de lite pou ke yo te konsève endepandans peyi a. E yo te enspire yo de sistèm defansif ke y a pral mete an plas la, te enspire de mawonaj istorik, e ke nou menm nou rele yon mawonaj enstitisyonalize, nou ta kapab rele konsa. E se Henri Christophe ki li menm pwomi jeneral an chèf de lame, ki kòmanse konstriksyon sitadèl la, ki se yonn nan pyès enteresan nan sistèm defansif ayisyen ke nou pral wè, e ki sitiye a 28 kilomèt o Kap e a 970 mèt de wotè. E li te tire chwa Pik Laferyè a montre ke jenero ayisyen yo tire de leson de defèt lame Toussaint Louverture a. D'une part, ke li te, se te yon ilizyon pou yo te defann vil ki te sou litoral la, d'une part, d'autre part, e ke depi lontan, montay yo ki sitiye andedan peyi a te konstitiye yon defans natirèl e ki te fè prèv yo. Ò, nou konnen depi 1492, depi kolon espanyòl yo te mete pye pa bò isit pou te mete an plas kolonizasyon an, Endyen yo te deja kòmanse reziste devan dappiyan sa yo ke Panyòl yo t ap fè a. E imedyatman, genyen nan yo ki te refijye an montay pou yo te eseye reziste. Ò, nou konnen ke Kasik Anri, pa egzanp, te refijye nan mòn Baworiko, e kote li te òganize yon rezistans, e sa te tèlman efikas ke gouvènman Barrio Nuevo te blije siyen yon papye avèk li, yon papye ki te garanti endepandans li, a kondisyon ke yo pa atake enstalasyon espanyòl yo. Pita, an 1503, lè Endyen yo te fin disparèt sou tè Dayiti, kolon espanyòl yo te entwodui nwa ki te soti nan Lafrik. Ò, desizyon sa a te vin gen yon seri de konsekans ekonomik ke nou p ap bezwen wè ki pou moman, men n ap wè konsekans, lòt konsekans ke sa genyen, sa vin founi sant de mawonaj yo, piske imedyatman ke nwa afriken yo te vini pa bò isit, premye bagay ke yo fè, genyen nan yo ki te refijye an montay e yo te òganize an band. E Toussaint Louverture te vin entwodui yon nosyon nan mawonaj la, kote li vin òganize, li parèt avèk yon nosyon de kòmandman siprèm o depa. E an dezyèm, nou panse ke li kòmanse òganize mawon yo an kò dame striktire. E pou pase a pye jwen sou kesyon toujou, e lòske an 1801, premye konsil la voye yon kò ekspedisyonè pou reprann prerogativ fransèz yo, e Toussaint Louverture te vin elimine sou sèn politik Sendomeng nan, e imedyatman ke lame fransèz te kòmanse pasifye peyi a, e bann mawon yo te rekòmanse òganize yo pou reziste kont opresyon, nou ta kapab di, lame kolonyal la. E sa vin mennen nou, an 1804, a la gè de lendepandans. Wi, jisteman, la gè de lendepandans, aprè sa, devan menas de retou ofansif kolon yo, e jenero ayisyen yo vin mete an plas yon sistèm defansif ki konplètman diferan, anfen, konplètman diferan, non, ki gen espesifisite pa l pa rapò a dispozitif defansif ke nou te jwenn nan koloni an, ki te yon dispozitif defansif litoral, dispozitif defansif kolon yo te genyen. Ò, jisteman, sa nou wè kounye a, nou wè ke Ayisyen yo mete kanpe yon sistèm defansif an montay, se sa k fè nou te pale de mawonaj enstitisyonalize, paske yo te enspire yo jisteman de eksperyans mawon yo ki sanse kòmanse depi 1492. Donk nou wè ke an montay, nou wè ke nou wè gen Fò Rivyè e Sitadèl Anri. Bò isit la, nou wè Fò Krèt Wouj, nou wè Fò dè Twa Paviyon, di kote de Pòdepè apeprè, nou wè Fò Bayonè, nou wè Machan ki gen yon ekip fò. Machan li menm gen Fò Kilbite, Lafen di Monn, Doko, nou gen Fò Dèzoranj ki nan Mòn Kawo, e nou gen Fò Jak e Fò Aleksann nan Gran Fon, nou gen Fò Kanpan, Fò Kap Wouj di kote de Jakmèl e de Leyogàn, Fò Gari, Fò Dèbwa, Bonè Kare ki rete inacheve, Sitadèl dè Platon e Fò Mafran. Donk nou wè ke Sitadèl se yon mayon nan yon sistèm defansif, nan yon chèn de defans, nan yon sistèm ki koyeran. Jou 8 oktòb 1820, a mwatye paralize, avèk yon soulèvman popilè sou do l, Kristòf touye tèt li nan palè Sansousi ak yon bal ann ajan. Madanm li fè antere l nan Sitadèl la. Pèp la piye palè Sansousi e Sitadèl la li menm vin abandone.